Cheri, kè kontan. M sot sou entènèt la la, gade non. M achte de biyè pou n ale nan cruise la. Wi, n ap ale nan bato a. Dat m te pwomèt ou sa, n ap pase 7 jou sou dlo. Lendi, si Dye vle. Lendi, ki jan bonè konsa? Se lendi. Woy, lanmou sa ap resi mennen m nan cruise sa vre, mesye. Mwen konn rele Jan anpil, men jan nèg sa ja vin di, jan nèg sa dwòl. Men bicha di se lendi. L ap pati a. Oh, mennaj mwen rele m. Oh, ou sonje baz. Men bicha, mwen granmoun nan men. Oh, mwen nan bèl grès, bicha ap tiye w. Alo, cheri. Hey, babe. Yeah, kounye a mwen just te la pou kont mwen la, mwen t ap panse ansanm avè w. Se kòmsi ou te konnen sa avè m t ap panse, cheri. Kòman w ye? Anfòm, cheri, bon m di w. Ah, m gen move nouvèl. Yeah. Granmoun nan achte tikè pou m ale nan cruise avè l. Demen lendi a, wi. Non, non, ou pa fon pa. Pa gen bagay sa. Oh, non, ou pa fon pa. What you mean, m pa prale? Non, depi m deside m fini paske se mwen ki mèt ou. Ou konn jan bicha dwòl, bicha gentan peye tikè.